M ap salye peyi an. Kòman nou ye? Jodi an jedi premye me. E frè nou Gwo Lwa. M salye moun Plato Santral espesyalman. M panse demen si Dye vle wout la ap debloke. Depi nan granm maten. Tout kamyon, tout bagay nèt gen aksè, nou ka frekante wout lan. Soti sou Beladè pou pase pa Mibalè pou vin Pòtoprens. Ok. M panse se pa t mwen ki te bloke l jan m te di nou an. Men m te toujou ap fè tout mwayen posib pou m ka ouvri wout lan pou nou. M panse nou ka pase libe libè, tout moun nèt. San distenksyon, tout moun ka pase. Ok. E m panse m ap voye yon mesaj tou pou moun Mibalè ki pa la yo, moun ki deyò yo, sa k poko tounen lakay yo. M panse mwen avè nou pa t gen yon twò gran amitye vrèman. Men m panse atravè langaj mwen, si gen nan nou k konsyan de erè nou, n ap wè m pa gen pwoblèm avè nou. Ok. Gen anpil divèsyon k ap fèt, gen traktè k ap fabrike, gen nèg k ap fè madigra pou ba nou espwa nan dezespwa. M panse menm jan m te di l la, m gen yon brigad, m gen yon pwoblèm avèk brigad feray lan, m ap trete l avè l. Sa ka rive, sa fè enpak sou popilasyon an. Men m pa gen pwoblèm a popilasyon an. E m ap tou.